Zanmi m yo ki sou paj Mutuelle Solidarité, une opportunité à saisir, mwen salye nou endistenkteman, mwen salye nou kèlkeswa kote ke nou ap swiv nou. E mèsi anpil pou kredi ke w fè nou. Mèsi anpil pou konsèy ou yo ak motivasyon yo. Mèsi pou priyè yo. Priyè yo vrèman enpòtan e nou santi ke priyè yo, konsèy yo vrèman ede nou pou ke nou kapab avanse vè lavan. Zanmi YouTube yo, Belizaire Gedony, mèsi anpil. Chak jou nou ap avanse. Malgre bagay yo difisil an Ayiti, men depi ke w gen detèminasyon, ou vrèman gen pèseverans, ou kwè nan tèt ou, ou gen konfyans ke moun fè w, ou pa vòlè konfyans moun, monchè w ap rive lwen. Kèlkeswa longè nwit lan, l ap fè jou kanbyenmèm, paske jodi pa demen. Malgre ou wè li pi fè nwa, lè w wè li pi fè nwa, konnen se jou li pral jou. Kontinye pèsevere, kontinye reziste, fè rezistans. Gade avèk ki moun w ap fè ekip. Gade ki moun ki nan antouraj ou. Genyen bagay ou wè ki pral rive se avèk letan w ap konprann yo. Tire leson nan pase w yo. Chak sa ki rive w, bat pou w kapab tire leson. Sèlman sa ke m te pase pou m kapab di w jodi a, tout sa w ap fè, fè l byen, pran san w fè li byen. Kèlkeswa aktivite w ladan, pa fè neglijans ladan. Fè li byen. E mèt lavi a p ap manke pa ba ou sa ki pou ou a. Sa ke m ap di nou, tout sa ke w plante, w ap gen pou rekòlte kanbyenmèm. Si w vle gen diri jodi a, kòmanse plante depi jodi a, apre 1 an w ap gen. Si w vle gen bon pyebwa, apre 10 an w ap genyen l. Si ou vle gen yon lòt peyi jodi a, kòmanse nan timoun piti yo depi nan kindègadenn, kòmanse plante plant sa. Fanmi yo, ou wè kòman nou kapab ede timoun yo. Transmèt yo tout valè, rakonte yo bon istwa fanmi yo, rakonte yo bon avèk move yo sa ap ede yo, y a va wè kòman yo kapab fè plis efò demen. Tire leson nan moman ki pase yo. Chak sa ki rive w, se pa yon aza ke li ye. Se yon egzamen w ap pase, gade pou wè si w pase egzamen an. Si w pa pase egzamen an, gade pou wè kote feblès yo ye. E demen w ap rive kanbyenmèm. M renmen w anpil, yon jou l ap jou. Kontinye ede n avanse. Chak fwa w achte yon dokiman nan men nou, chak fwa w achte yon dokiman nan men nou, Mutuelle Solidarité une opportunité à saisir, se yon bourad ke w ban nou pou pi devan. Chak fwa ou abòne avèk nou sou Mutuelle Solidarité une opportunité à saisir, se yon kout pous ou ban nou pou n kapab avanse. Chak fwa ou abòne avèk nou sou YouTube, Belizaire Dieudonné, se avanse ou ede nou avanse. Mèsi anpil, m renmen nou anpil, kontinye priye pou nou, avèk Bondye, nou ap fè eksplwa nan lavi nou, toujou tire leson nan leson nan eksperyans ke nou fè yo. Gade pou n wè ki leson ke nou tire nan yo. Ke Bondye beni nou. Kontinye priye pou Ayiti. Malgre nou wè bagay yo fè nwa, konnen ke Bondye ap voye yon medyatè. M kwè nan sa. Yon medyatè pou kapab ede nou chita. Oubyen Bondye kapab fè nou pran konsyans pou nou kapab chita. Pou nou kapab wè kisa nou kapab fè. Nou kapab refè listwa ankò. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni chak moun ki ap ede nou, e ke Bondye beni tout moun ki gen pou kapab rejwenn nou, pou nou kapab ale ansanm, pou nou fè yon sèl ekip. Avèk pèseverans n ap rive. Ak pasyans, n ap gen pou nou wè bote travay ke nou ap fè a. Mèsi anpil.